bèl. Mezanmi, m ap kriye. M gentan ap di wi, papa m te di sa. Papa m te pale mwen. Yo te, kòman bagay la ye? So, so. Moun yo mande pou. E tandis ke tout rad mesye a, nou wè sa nan prank lan, nou wè malgre m ap kriye, m ap pale, m ap travay. Paske m pa renmen anyen gaye nan chanm mwen. E tandis ke tout djakèt mesye a, len apre lòt. Se yon nèg ki renmen met djakèt. Tout apre lòt. L ap pale de black jacket, black jacket lan la. Kounye a pou w ap mande pou w ap mande ou pa wè djakèt non, ou pa wè djakèt non. Kounye a m oblije, li menm li kanpe sou zen, mwen m pa sou zen. M di a, m pa vin sou zen la non, ban m tcheke djakèt ou pou m ba ou. Pou m lonje l djakèt li. O non se pa djakèt la sa, enben vin kanpe chèche djakèt la pou mwen. La a w ap mande m zen, pandansetan m mande w si pou m retire bouyon pou ou, ou pa di m krik, ou pa di m krak. Ah cheri m pa bezwen. Wi cheri retire pou mwen. Li pa di yonn nan sa, tèlman se zen an l ap chèche. Epi kote misye sou bon zen pa l ankò, l al tounen sou koze tatou, wi sesi apporte di sela, de tatou, e se bagay tatou sa k fè w boude konsa anndan. Mande sa m te gen a mesye. Fanm ki boude p ap fè manje, fanm ki boude p ap netwaye, fanm ki boude p ap kase rad. Sa m te gen avè mesye. M dòmi anba zèl mesye a. Ou tande l ap fè tout koze l on sans li kreye pawòl li. Come on man. Ou pa bon menm nan sans Moun sa ap di, sa vle di ki, moun yo still toujou ap di, oh, prank planifye, prank, prank, prank planifye. Sa vle di, tande, pou yon prank te planifye konsa, Dlo ap sot nan je. Pou dlo ap sot nan zye, zye anfle, kounye a, kap, kap. Sa vle di pou yon moun konnen se yon prank l ap fè, pou l ap fè tout kriye sa yo, pou l ap fè tout demagoji sa yo. Si gen prank ki konn planifye, se pa bò isi a. Prank sa yo pa konn, pa gen prank ki konn planifye bò isi a, baz. Bon, wè, gen prank ki konn fin fèt. M santi m pa tèlman yon ti jan, men prank sa frape m di, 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 di. Pase, anfen, bagay yo rèd. Bagay yo rèd, rèd. Jan misye frape m nan, misye frape m di. Epi menm kote a, li revini m ankò. Oh non. Kilè w ap bay replik la? Ah, mwen menm papa, m pa ka, m pa, prank sa m pa gen replik pou li, m pa gen fòs. M pa gen fòs vre, nou pa bezwen atann a sa. M manke fòs, m manke djanm. Moun yo gentan ap tann replik nan men w. Mwen menm! Mwen menm! Sa vle di mwen. Non, m pè. M ap frape l pou yon dezyèm fwa ankò, guys. Nou mèt poze nou tèt frèt. W ap frape m pou yon dezyèm fwa? Nan ki sans ou pral frape m la? M ap veye w. M ap veye w. Kounye a la, m ap veye w. Nan tou le twa telefòn yo. Depi m wè w ap fè yon bagay avè m, avè m, m ap tcheke pou m wè si m wè tou le twa telefòn yo la, pou m gentan kenbe w. Ti kochon te di manman, sa k fè bouch mwen gwo konsa? M ap veye w baz, m pa renmen jan w sot la menm, li pa bèl. Zanmi m ap kriye, m gentan ap di wi papa m te di sa. Papa m te pale mwen. Yo te, kòman bagay la ye? So, so. Moun yo mande pou yo wè tatou a, se sa moun yo mande w. Ok. Avan montre tatou a, e, oh guys, m al nan gym tou wi. Nou wè m chanje fizik. Pa fizik, se sosyal. M gon lòt fizik ki anfle. Guys, m t al nan final wi. M dezyèm wi. Nou pa t konn sa. Epi timoun, jan n ap di mwen saj lan. Talè, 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 talè. M t al nan final wi, guys. M dezyèm, nou pa t konnen. Fò m ba nou tout ti detay. Jan n ap di mwen saj lan, mwen pa saj nan yon sans non. Avè l mwen yon fason, paske yo toujou di w, yon mari rete yon mari. Menm lè ou ta yon fason, tankou nan sajès moun ki konnen m, m son tèk tèk, m son moun ki cho. Men tankou avèk li, paske yo toujou di w, depi w si w konnen w ap kite a moun nan nan yon diskisyon, ok, ou ka reponn li nenpòt fason, ou ka fè sa w vle. Men si w konnen se pa kite nou kite se yon diskisyon, w sipoze pale a moun nan yon fason, ou konn tout sa pou w fè, kòman pou w reyaji. Talè, tou bay kèk medam egzanp sa. So, nan nenpòt diskisyon nou ye avèk mari nou, se pa tankou n ap achte figi nèg la menm. So, ou bezwen kalme w. Paske ou pa konn kisa k ap vini. Ou gen pou wè nèg sa se yon avyon l ap vin ba ou. Ou gen pou wè se latè nèg sa pou ofri w, ou pa janm konnen. Nan nenpòt diskisyon, so, gen kontwòl bouch nou nan sa n ap repete. Mwen menm pou moun ki anba live lan, ki fè lekòl avè m, ki leve sou menm katye avè m. Gen de jan bagay sa yo ap pase kòm prank, moun nan ka di wouch li pa kwè se mwen menm. Paske m pa di mwen son moun, men nan fwaye pa m, m konn. kòman pou m pale, m konn kòman pou m reyaji. Paske depi w konnen se pa kite w ap kite a moun nan, gen de bagay ki pral fè w wont devan moun nan. Gen de vye mo w pral repete, gen de maledve w pral fè. Lè moun nan repete w yo, w ap vin parèt wont. Se sa k vin oblije w oblije konn kisa pou w repete, kòman pou w reyaji, kòman pou w pale. Mete w saj. Nou tou de pa sipoze wo. Paske nou wè jan li te wo. L ap fè prank li, li konnen prank li. Ou wè jan li wo? Li wo, li dènye limit. Men mwen menm mwen ba. Se menm jan tou si m ta wo, nan rezon pa m, li sipoze mete l ba. Nou pa sipoze a menm nivo. M p ap ba non. Ou p ap ba? Enben, n ap batay. N ap goumen, n ap batay. E sa medam yo di? Medam yo di m te sipoze ba w kèk kout pwen. M ta sipoze nan kase rad. Nan tout bagay. Medam yo di mwen menm ki ta pral kase rad. M ta pri m. Ok, yo di, Moun nan di pou m montre tatou a. So avan m montre tatou a e. Tatou a. Avan m montre tatou a. So m anvi fè yon ti chita sou kabann nan, sou kabann nan pou m montre. Sou ki kabann? Ou pa bezwen montre tatou a. Nou te wè tatou a, moute sou paj la n ap wè videyo tatou a. Moute sou paj la nan nou tout n ap wè videyo tatou a. Kabann nan pa nan pati tatou la menm. Si w bezwen wè tatou a, w ap wè l pi byen toujou. Moute sou paj la, gen yon videyo ki lage yè. Kote tatou a fini nòmalman, n ap moute sou li epi n ap wè tatou a. Non, moun yo anvi wè l live chérie, fò ka konprann. Enben yo anvi wè l live, montre yo l live, bon m ede w. Non, ban m chita. Fò w konnen fòk gon.